Gro nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al e grange, pa blye abone komante laike, pataje videyo apou travay la kapab avanse zami pa ou fouko. Nan tout peyi sou la te, prizon pa jam douz. Met kompa yi sekirite siti ywa, rakonte bayon jounal Ameriken, De fil an e gi, tout relasyon li genye ak Madame Koch epi san. Li al epi loue pou l fè kompran, gouvenman Amerikyan te okouran. Me sa ki pi grav se ke, Christian li mem, li tal kotel, li model sekirite pou l al sekirize yon proje soler an Haiti. Kounya la, ki sa ki koz yon altouye prezident? E jan antreprene a rakonte histwa, la jistis peyi da iti finis ou depye si se kon sa. Ay, gen koze, oui. Mbra l'eksplike ou. Sa fe de mwa anviron, route nasyonal nimeyo de a paralize. Moun pa kasi ki le en sekirite. Ye, negakzam krib le yon tibis, e sa ki grav nan dosye a, ebyen yon fom anset sot pren set bal, ti bebe ki nan vant li an pren de bal. Le lrive l'opital, Sa dokte a fe fom sa, ebyen, eh bouj pasifi si pou pale. Men, ma pe eksplike ou kamen. Se tout jounen ap tende page kouan, sentral elektrikyo page yon ase gaz, ebyen, eh jounen jodi a menm EDH arive, pou mwen di direkta EDH la, arive demantle yon rezo vole an dan EDH kap vole gaz. Mbra le eksplike ou, koman mesye ou aranje ou pou yo vole gaz la. Si jen yo vole gaz la, yo tegeye lide kon sa, Pou kontribye, e eh bie m baka chedye ou tout peyi a tab gen kouran 24 sou 24. Yon wiken, rete yon wiken, jounen jodi a se vendredi, malgre bagay yo tris, men baka kite tristes poten ali. E eh bie, m brale eksplike ou kom fe insolite, es kote konen. Yon bagay, an baka fe, pi dous, pase sou kaban. Yon bagay, an baka fe, pi dous, pase sou kaban. Mwen pra l'eksplike ou. Mwen evite ou, rale ti ches ba ou, chita konfrontableman. Fou konsomi e fò pa ou rentre la kay ou mpral ba ou. Tout tripotay sa yo, nan boti mamit. Pa manye, pa manye dosye a ou a boule. Mwaga yo red nan peyi da Haiti. E mpa kache d'ou. Enkèt sou asasina prezident Jovenel Moïse la. Ap avanse a gran pa. Bonjour, bonsoi tout moun. Encore une autre fois, merci, merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer ou et merci pour fidélité et patience ou. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonne et merci parce qu'on partage vidéo, ça fait un plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, tombé vous sous chaîne, là, pas hésiter à activer cloche notification pour là pour pas rater aucune vidéo, ses amis pau foukou. Madame, mademoiselles et messieurs, gens que m'ai annoncé ou et bien Kompayi Sekirite a deside mette tout ti bagay deyo paske le sentil pa kakebe, vin pran brison pou sa nou ansam avek Madame Koch, se pap yon bon desijon, e men l deside pale tout bagay, bon mrakonte yo. Antonio Entriago ki se propriyete Kompayi Sekirite City yo a, ki nan Sid Floride fe kon e mesenay yo antrenan vila kote prezident rete ya. Men se grase a kek polisye ki te fasilite yo sa e yo te akompanyen men sene yo pou ekzekite yon manda dare. Selon yon komunite, 3 avokat ki pren an chaj dosye met kompayi sekirite ya deklare prezident Mouri le kolombie yo rive nan kaye la. Son pabliye, entreprener ki nan kompayi sa deklare gen yon jige nan la kou suprèm ke l tap travay pou li tou. Avokat yo panse, Mem sekirite prezident trail, e le ou fin touye prezident yo tap maskel ak yon predikate, paske yo pata bejom vle revele nou jige ki tap pral sou pouvoi, lesa fin pase, nan sedjiye eh, gouvenman Biden nan tevoye FBI pou ede Haiti jwen komplisyon. Sete biye. Avokayo deklare, misyon Kolombiyo sete pou asyre sekirite sentral sole ak proje nan vil jakmel nan sit peyi ya. Men se kwa listwa? Pou al chèchou ekip mèsenè, pou vin fè ki sa, e Kristian, e, pou vin asyre sekirite yon sentral sole, yon proje, pa ge problem. Ebyen, en triago ki se met kompa ya, rakonte bay avokayo, li te kon pale ak Kristian, sete souza fè kolombiyo, proje solè la. Apre sa, Christian vin rakontel li gen intansyon vin dirije yon gouvenman e provizwa pou remplase prezident Jovenel Moïse. Dosye a kontinye. Avoka yon pa bay detay de koman gouvenman provizwa sa te fomi. Yon pa bay detay sou sa. Komunike a indike entriago panse mè sene yo pat ame e si yo te tire yon kout bal, se la polis ki bay feve. Emisyon yo se te akompanye la polis nan arestasyon, ekip sekirite a te la pou akompanye yon juj ak la polis pou mare jovenel. Me, sa pare ton ti jan ridikul. Pan kontinye pou mka bo de ta, pou ka komprenne plus. Mka al bo eksplikasyon tale. Kopi ma da, moun ki te sinyen lan se te yon juj ki rele Jean-Roger Nouel Sius nan dat 18 februye 2019. Kounia Wendel Kok, yon ansyen magistra nan la kou Suprem, ki temande asistans entriago pou ekzekite manda. E selon yon komunike, Wendel Kok ak delot jige jovenel te voe nan retret nou sonje bagay sa pou tot atif kou deta. Men let entriago te jwen nan, Madame Kok te prezantel tan kou yon jige ki atif, ki yon fonksyon normalman. Et fait qu'on est, Jovenel déplacé dat mandal et me qui dit, dans lettre ça, entendez. Je demande expressément par la présente de votre société que ses membres assistent nos autorités constitutionnelles. En particulier, moi-même et en général le peuple haïtien, afin de protéger la démocratie. A elle écrit dans la lettre à M. Entriago qui a été rendu public par ses avocats. Je ratifie en ma qualité de magistrat, en ma qualité de fonctionnaire à vie et que je représente le peuple et protégé par les actes de juges et de procureurs. Par le mérite que nous donne la Constitution, la loi et raison que nous donnons et donnerons l'immunité, la protection et la sécurité à leurs actions en notre faveur. Ça, c'est déclaration, madame. Ki sal lè di? Ki sal di mè sè nèyo a travè sa? Bon mè eksplike ou. Madame Koch di moun yo li se juj. Li akò de mè sè nèyo sekirite, inhumite, paske li mèm akò juj federal, dok mè akon ki lò juj federal, paske mè konese jenè fòmi e alye ki federe pa borisite. Eskè ou anè de respekt? Kè e nan moun ki gè ou dasou? E bi malgrè sa, Eh bien, moun kap defun, yo en tout cas la justice qu'on a dossier nan mais on fait travail parce que mettre compagnie à la dossier sociale, mes relations de gagner ensemble avec madame Koch. Pour continuer en jiala yo mandant amené contre madame Koch rapidement Patizan li yo pral di se persekisyon politik, peson pa kone ki eske a persekitel, eske se kompa isi ti yo ka persekitel, paske se li menm ki lage dosye, e krisyen li menm nan prison la plage dosye tou. Avoka Ndria Goyo deklare, gouvenman Ameriken, te okouran sou plan da fe sa. Paske sa non te deklare la bezwen soldat pou asire sekirite yon proje sole. E mersi Ndria Goyo rele yon asosye da fe... pou rele personel gouvernement amerikyan, pou le jwen asirans transisyon komersyal ki lejitim. Chak fwa Ntriago mette an dout legalite founiti servis sekirite ya, asosye komersyal la, rele kontak FBI la, donk Ntriago kwe ke gouvernement amerikyan te okouran e konen sa ka pase an Haiti. E binye ke avoka pa revele identite kontak FBI sa. Bagay yo pa arete la? Paske yo pa kompran, yo man de sekirite pou proteje yon proje pa nou sole. Epi se prezident yo touye bagalantijan paret man gome. Pose FBI kesyon, yo pa te repon nan komantia. Men sel bagay, Departement d'Etat a deklare informasyon sa fo, page piyes. Non soldat yo te angaje oubyen kitap travay pou, kita pou gouvenman Amerikeyan kal touye prezident Haitienyan. Donk, si se konsan, kompa yi siti yu la ge dosi, a ge bagay pou konen, fok pe yi Etazini tare le siti yu devan la jistis pou mande ki stil de biznis ligye. Paske ou pa kapral ekzekite yon manda, kont yon prezident an fonksyon, me se kwa l'histoire? Oparavan, proje sole, de proje sole, yon prezident mouri. Si siti ou se yon institisyon kap menase la demokrasi nan moun la, se yon organizasyon mafya pou ekip teoris, hm. ke yon dwe kestyone relasyon yon ak peyi Ekwater, Kolombie pi Etazini. Si Etazini panan koko day ak yon, ke yon rele entriago la jistis, jiska prezen nou ka di entriago responsab. ki garanti nou geye sitiyou pap kontinye voe mese ne vin nan peyi pou asasine lot moun politik. Mem yon lot prezident, si nepot moun ki ge kob kapab kontakte sitiyou, ou bali yon misyon voe mese ne vin feki sa, <laughs> vin touge prezident, bin vin asire. Dok nepot, nepot juj yojwen, yo ka toujou alo ki ala komplimisyon. pas comprendre, qu'on sécurité ça là, juste bas l'émission et on m'en pour finir, arrêter un président mais, côté bagarre la grave, côté bagarre la triste, c'est que Jovenel Panama, c'est pas mon la police la guerre a vu des recherches d'elle c'est monde qui est là dans le pays d'Haïti c'est pour moi qu'on qui un nous corrompu, c'est monde qui est là dans le pays d'Haïti, c'est pas mon nous qu'on compte, le retient qu'on tout le détail sur lui nous mandat, ça passé. Hein, la justice explique, ça c'est Voye manda paske sou moun ki konon kote pi la polis ap chèche, la ge avide we chèche, yo pa kajwen. Na ki pe yi sou la te, esplike mbe zan, mi tan pri souple, mbe zon ti li mye sou bagay sa. Na ki pe yi sou la te, nou konon we, yo arete yon, yon prezident ki yon fonksyon. Oken prezident ki yon fonksyon, yo pa kare tel ni konstiti sou Haiti ya, e pagon ken pe yi sou planet la, ki bayi do a sa. E pi kou de kont li men, ki sou kontrol mesye yo, sotan de ya, rapidman apeseye, prema dem nan fure nou lot ling, pou wè si yo te kapab mette li chita nan plasti anko. Dok, imedjat men mette li chita nan plasti, prosesi statan pral pi long, kom etan donen, non site nou bagay, ou men, ki fe pati si. ou même qui c'est l'autre juge, sont est capable de faire, ou t'as brûlé madame, pour moi ça passait parce que, mon président, compte, là, c'est, au guéville, ou à Malgré ça, était au marché précis. Mais qu'on y a là, ou a y compagnie, là, a gué dossier, ça, et c'est ça persécution politique, là. Donc, si ça a passé comme ça, si nous cité comme ça, nous pas travailler personne, parce que la justice, que fin, dit ça, l'a dit Mais en tout cas, se pa ou el kabay, se yon kab denonse lot, pasi nou menm nou pat konan en afe, ou le apre glez afe, ou nou pa konan en, nou pa ma chave. Se yo yon kab denonse lot, di me ki kote, me yo te siye, me sa yo yon te promet lot, e yo kondosye yo. Dok, an se sens, si sa ka pase kon sa, ki va le fwa sa repete. Moun sa yo li tap epotan pou nan le revize ka ye yo, pou nan le gade ki va le moun yo kondane, ki va le moun yo lage, pou nou kont ki valè krim yo fè nan peyi ya tou, paske si yo kan nan nivou sa, pou yo akizo nou eta parey. Donk, baka yo graf wè, oui? juj nan denye nivou nan peyi ya wè, oui? nou genè pa kont sa sa vle di. Eske se pou wè yo mal montè nan peyi da iti, paske nan peyi al etranje yo, pou mbe di Etasuni pou pi bre, nou wè yo metè pou wè judisiye la an lè net, paske nepot moun ki mal vire nan pou wè, yo ki dwa rele prezident pou vin bay detay. Eske nou kompren sa kap pase ya? Men pa ba bor isi de gonjou yo montel, epi sotan de ya, jiji yo red nan korupsyon. Se sa k fwa nan mwaman la, an pil moun ap mande pou gen yon tribunal spesyal, yon tribunal eternasyonal, ki pou juje ban kriminelle sa yo, paske pil ban juji korompi sa yo kamba, se ban yon ki serye yo pralijiri. En sonje, Jovenel Moïse te fon deklarasyon kon sa, yo te vwe yon total de yon sekanten kon sa juj pou ke l te nomme. Le gad papye ya, le gad monsi yo. Donk, c'est qu'on y a là, on peut voir dans niveau la justice l'a corrompue Et pour pouvoir le dire, c'est l'autre l'a que pour te garder ça, il y a fait. Garde qui ça, y a impliqué. J'ai des dossiers, ça, ou pas pour vous. Est-ce qu'il y a un juge, t'a supposé entrer dans la politique? Non. Sous besoin dans la politique, quittez Cotoéa, allez dans l'autre branche là. Mais faut faire tout en même temps, parce que gué des comme sales, faut nous prendre, et bien garde kote au vin, tombe, Après toute étude ou fin fait, petit tout fin grandi, tout le monde reconnaît tout qu'il y a là. Les rapaces, on regardé petit tout. On dit oh, et pas même maman te fait tel bagage, et pas même papa te fait tel bagage là. Quand respecte, quand mes amis, quand s'en a quitté petit mon gabvinio, pour niô Et puis jour né jour dia, la on a bing bang piscine, si n'a plumé qu'elle nous fait nous과ons, nous mal. Non, c'est ça nous quitte bouille. Le petit cochon tient de sa race. Pour qu'il y ait un président, des opérations Et ça, on vient chercher deux. Mais c'est quoi l'histoire Mais ce n'est pas même mêmes nous Nous, pas comprendre ça nous fait... Et puis, on a nos mandat pour venir faire qui ça Pour venir arrêter un président tellement nous sommes Pour arrêter, pour aller à l'équipe, pour aller à la palais national, pour aller installer un lot Pour qui ça, l'élection le pays Pour qui ça, l'élection démocratie éliminer la démocratie parce que gros groupe moun qui fait ça yo lè vle chercher chèche mercenaire yo touye lè vle trouver touyer président yo le remplacer moun yo vle qui ça démocratie pour ça n'a masqué et puis n'a dit c'est l'autre la qui était dictateur et nous dictateurs parce que nou rive, nous river nous trouver nous racher et puis rapidement 4 h du matin on prendre l'installer un autre sous sans l'autre là encore mon chaim makaché dis nous l'oreille t'a nous nous a parlé national lui grand journée l'oreille t'a parce que nous trop méchants non franchement la a fait triste Mè nan mademoiselle se mèsyè jè kènte anonsè ou, ebyen, plis pase de mwa, wout nasyonal nimeyo 2 a, mpa kache di ou se lo bey selman gelada. Moun ap mouri, moun ap pren bal, moun kap pase, bandi ap vide bal sou, yon se pati bagay ki piti dutou. Yon chofe ak yon pasaje mouri sou plas, ebi plis ye blese nan matisan apre afontman neg a gzam. Apre a fote mwen e gade zan, nan zon mati san sa, la koz yon chofe ki rele di Luce Olivier ki genyen 55 l ane epi yon pasaje mouri soupla. Sityasyon sa pase ye 5 out 2021 nan blok mati 115 ak 17, 26 et 30 nan l apremidi. Chofe a ki arive mouri genye 5 pitit ak madam, yabite bizoton 53. Selon informasyon nou arive jwen, Bi sa te asire traje Port-au-Prince pou ale kriswa. Se pandan li ap retoune la ka li, ebyen li viktim ababal bandi. Pandan an fotman sa ge plizye blese, la polis te mene demoun pa mi blese yo kite grave l'opital. Nan mouman ke nan pali ansan ma ve ou la, jiska prezen kadavyo te atea paske nou kone fok ge juj de pe ki fe konsta pou kapab leve moun yo. E nou kone situasyon vreman grav, piye juj pavle de san nan zon sa pou al fe konsta pou bay lode pou leve kadavyo. Nan ap sinyalen nou, rout mati san krasen net a koz travay ki manke fet sou rout la. An pil grotou, pil glou. Sa ki la koz, choufe yo oblije ralanti nan blok mati 123-25 ki se blok ki pi danje nan boman, moun kap frekante zon nan rakonte. E sa ki grav, nou apren gen yon madame, a, imaj latris, imaj latris, bagay yo led, e fomasyon ki pi tris, yon madame ki anset, e bie sa pase ye apremidi tou, nan ti boa, li pren set bal, Eti Et bebe ya pran 2 bal. Malereusement, m pap ka montre nou imaj yo. Ay, bagay la tris. Enfomasyon fe kwe, ke l ta desen l opital general pou ke la al pran soen. L el rive, yo mande lyon total de... Ay, bonje baba. Yo mande lyon total de 25.000 goud ke l pat genye sou plas. Yo te vin operil eti e yo metel nan oksijen, met asemble ti bebe ya. Mouri, ni li menm tou paske, pou ajan trip moun sa soti de, oh, jen su kri! <laughs> Kome tan donen, yo te di nou se zot ki te responsab en sekirite nan peyi ya, ki sak pase ki fe jiska prezan, moun matisan, moun fontamara, moun ka pase pra le kafou, pa ka vive nan la pe. Tan pri, la polis, tan pri, otorite nou yo, Don bo nou paske sa moun sa yo ap subi al pa fasil, li pa dous. Moun yo ap viv nan stres selman. Sou ak ken nou kontan nan peyi da Haiti. Sou gras ou bon dieu fen nou. Paske pou sa ka pase pa borisit, franchman. Bagay yo tris, bagay yo raz, la wap gade koman fom sa kouche. Tripli yon bo, ben aksan, an bak ke li. Fese ak katouche. Wap gade pye ti bebe ya ki gon trou la dan. Bal. personne n'est pas épané, en bas catouche en tout cas monde qui responsable yo nous pas demander mal pour nous même est, bon dieu pour malheur yo et on à abraham g pour 17 assis ou mettre en corps ou pas gagner en fait ou pas payer non ou ca toujours demander pardon mais conséquence on va payer parce que des innocents il y a monde qui pas connait rien ou arrivé faire ça La matip apre te kap e konsa ap gado, franchman. Lant informasyon ki te rezipote, nou kondande yo toujwa ap di nou, EDH pa gen gaz, pa vre. EDH pa gen gaz. Ebyen, eh matenyan la, Michel Presumé, ki se direkte, EDH la, sak pa se bisye. Libral dekouvri yon rezonèg kap vole gaz an da. Le yo komande Yon kantite, e mi se pa sa ki livre. E bie, sek out la la, plis pase 4000 galon gaz diesel disparet, tandi ke ou fon komande 18000 galon pou sentral ka foutwa. E bie, <laughs> de chofe kamyon yo arete ou souplas, e goun lot ki getan lage pyele. <laughs> As kontan de de koze? Ne gyo la, yo komande yon kantite gaz, et puis s'entendez, de ya toujours ont profité 4000 gallons puis ils font business et quand on entend des roquins c'est pas celui même qui l'a donné, nous chargez l'autre quand qui l'a qui tout oui parce que ont pas fait quoi pour quoi Imagine ont 4000 gallons gaz dans le moment là gaz anti genre bel business oui bon corps. et puis on attendait et motait pas marché marcher parce qu'ils gaz tout le temps travaille le peuple mais quand on comprend pile vicieux ça et puis, n'a dit que ce c'est président qui peut empêcher le pays à gagner courant. Mais le pays, à, oui. Nous, tous, nous corruptions, corruption. Mais nous besoin seul grand monde pour nous faire sous OS pour nous faire bête Béthnoë. Et coup pour responsabilité, il décide de couper tout contrat, il décide de couper fâché avec nous, nous dit ce dictateur. C'est quitter nous dans le quitter nous dans le Depuis Des pouvoirs pour dire, oh, monsieur. De bouton de ont fait déclaration ça. Monsieur, c'est bon moun, oui? Oh, bon moun, petit, bon monde. Ou met pagé, moun. Ou m'a dit qu'on est au final. Parce que pas de moun qui ki est bon moun pour haïtien. Moun qui est bon moun pour yo c'est moun qui quitte au chita, yon a calme de, et pou moun mou pour moun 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 bourrique pour de bayou. C'est moun ça ou que bon moun. Pour yon. De bouton yon fait déclaration ça pour ou mettre ranger ran, chita, ou, parce que ont déjà finement jounette. Parce que, comment te ka comprendre tout? Pour un côté, y'a fait route, c'est président qui déplacer personne, al garder, bah, gauche, v'y à droite, mais magistral pas qu'à impliquer là-dedans. Parce que nous tout leswinés, своих, les nous volé ça va nous faire, nous plutôt bouler l'argent, nous pas faire, tandis que pour qui ça n'a fait, pour, pour communauté, pour pays, nous. Nous tellement pas, j'aime t'es capable nous tellement pas correct. Nous tellement pas de dans ça a fait. Qu'on y a là, pour employer, pour y'a chercher Gaz, nous disparaître mille Nous disparaître plus que 4 000 gallons. Mais c'est quoi l'histoire <laughs> En tout cas, yop y a une équipe, yop y a toujours dans chauffeur avec une qui est après la poudre, deux scampettes. Ça a fait, messieurs, ça a fait. Employé qui travaille EDH, il a volé gaz. Il <laughs> a volé gaz, frères et gaz, il a volé. Il n'y a pas de Dernièrement, là, je me suis monté sous Delma. Oh, oh, mal un bon Mwen fè sèk fwa nan biro EDH la pa jèm gen enerji. Sinyal ap to. E Mwen se kwa l'istwa? Kwa moun vle pou mpe yi mache pou EDH pa gen kouran? Asko moun ane de koze? <tus> Yon toujou kon problem. Yon toujou kon problem. Yon mèm anko, oui. Sa vè di imediatman kon moun ki vini ki di ah, fok sistem sa chanje, oui. Fok nou anje dosye sa problem pa gen kouran. Lè moun vin peye bordo. Yon pa ka jwen, pa gen siyal pou, ka, pou kapab pe, fe sa. so suis en train de dire, oh, je viens ranger là et moi-même, quand je fais une petite corruption, quand je fais une petite coupable, je fais une gamme de gaz pour me voler. Il pas qu'il faut faire. Je viens d'annoncer, il un week-end, il y un week-end. Mesdames, mademoiselles et messieurs, est-ce qu'on connaît y un petit bagaille, un petit café, puis douce, passé sous la cabane. Et pas moi-même, non, c'est le monde qui m'explique. Adieu

peyi nan maten, ak yon moso pen byen chou ka furel, nan kafe ya, se pati bagay piti. Sant lan bon, ou sant ou ple pou tout jounen. E men men, jen lor kran pou bon kafe, pou mout wopozisyon, waj, ridoudou. Nan ba kafe ya son fe, nan fouch la, parce le pie kafe ya leve, le rivon mouman, leve yon fe de branche. Nan fouch kafe ya, ou joss mette yon pie ate, yon pie anle, On fait en quatre, je pose trois et je retiens un. Mouvement des chiens. Ouvrez un mouvement des chiens. Ça relève les bacs chiens. Ok bak chat, bak chien. Bac chien, c'est en quatre, je pose toi et je retiens un. <laughs> chien. Ou on voit les chiens à pipi. On s'abat, On peut à terre, des qui beau branche café par devant et puis on pire que les vents les. Ça relève les bacs chiens. Lè kon sa, bagay lan an lè yon ti jan, douat, e normal. Bon sou kwa mwa di, chè kou pote bon lakay ou nan lakou, eseye fè lwa di msou. E pi, sa ki pran lwase, lò fin fwè pozisyon sa, bagay lan lè direk. E lò fin pran, lè bagay lan fini, ou pran lantre lakay, konjè wantre ak yon soui, paskou wantre ou tousou, paskou wantre ou pa paskou wantre ou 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 pask Souvent, il y a des choses qui volent, qui sont plus courantes. Bon, je vous dis à la. Soupral est en province. Soupral passe un week-end. Eh bien, pas hésiter. dégage vous la il y a Et eh, eh, puis, proposition. En 4, je pose trois et eh, je retiens 1. C'est comme ça, mouvement réel. En 4, je pose trois et eh, je retiens. Se kon sa mouvman rile, dok pa ezite pon ti mouvman kon sa, epi wala pran mouvman sa, goun jan kolon vete bralou, moun ti jan delache. Gede doule ou genan senti son mouvman, an kat je pose 3, e je retien 1 pou pran. Ou fe semen nap travay, madame, wap besi leve, se mouvman sa pou fe. Dega jow, ebyen mwen ba ou re set wikend sa, padan tout wikend nan, pran ti mouvman sa. E se si, nan ki gen ti bagay la, trop itil, pa ka rive, kote pou lrive, bay madamou, an kat, je pose 3, e je rete 1. Paske la, m baka chediu, ou antre nan mati san bagay la. <laughs> ha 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 ha! Ou antre nan mati san bagay la. E pi, walo ap pase, ou bayen tap wè ni bal, ou bayen tap wè ni bandi. Paske se freshi wap freshi, se flesh kon, tet do at wap pre kaf ou, se kaf ou a devan, wap degaj ou pou entre nan lan mer. Se kon sa bagay la e. Donk, ou menm ki kon ti bagay pi ti, ou menm ka playe, ou menm ki pa ka satisfe. Moun kon kon jom a e sa, bon, nan mouvment, an kat je pose 3 e je retien 1, menm le maje eh a ka fe servis la biye pou. De pou kon fè tchèk point biye, e bin le maje a bo bagay la. E pi jom a e sa, jolvi nou paret la, On n'a pas pris le temps, non, pour l'envahir, ou un samdoula, et l'eau la n'a pa pas pren pile temps. Ou un samdoula, ou fait la pli tomber en bas café, ya. Ha, voilà le mot. Ou fait la pli tomber en bas café. Ou fait le bail café, pendant tout coller dans pied café, ya. C'est con, ça va là. Et l'offre n'breba y'sa gonjan, ou, ou detire pio, senti pia lège, ou senti pas sous la, hé, <laughs> hé! Hey! Ou pas sous la terre, ou dans les airs Ou qu'on ou elle a café en don pé. L'offre n'foure pé en de café, Ebe, eh se konsa, le baye la pantre, el fe, shhh, di ba sentri. An kat, je pose 3, e je roti en, eh, men mouvment, degaj ou, pa da wikend lan. Pren plezi ou, cheke ti bou boutou, sou bagen pie bo, msori pou ou, sou bagen pie kafe, msori pou ou, e pat mwen pat dou baye, le jade yon, deyon, men cheke yon pie bo kan men, fe mouvment sa, yon ti bak chiye. App important pendant le week-end, pour une chasse stress, pour une délâche quoi pour nous fatiguer, parce que nous fatiguer avec ça a passé dans le pays d'Haïti. Trois problèmes, mes amis, a tout, le président. la tout de côté. Fuck, Abraham dit c'est assez. Priez pour Haïti pour le capable de délivrer, parce que Haïti besoin prie ou sans afel, fè de pour chak chaque haïtien Dégagez au sort qu'on fait à Fell. utile, quand même. N'a fait place à Voix de l'Amérique, pour être information nationale et internationale. N'a tourné dans un petit temps, qui pas trop long. Dans Washington, c'est un plaisir l'autre fois encore pour nous ensemble, pour nous un grand point. L actualité a et actualité capitale mène nous d'abord dans le pays d'Haïti, aux États-Unis, surtout avec Covid-19 là, et puis dans le pays d'Haïti, le ministre des Affaires étrangères, docteur Claude Joseph, qui voit une correspondance le secrétaire général Nations Unies, Antonio Guterres, pour Mandel et appui une solidarité internationale dans le cadre de l'enquête sur l'assassinat du président Jovenel Moïse. Et puis, l'autorité haïtienne prend mesure par rapport à la menace Pespocina, qui a déjà touché la République dominicaine, donc pays voisin. Et puis, ici aux États-Unis, en pile qu'est avec eh, variant euh, Delta, qui continue à avoir des ici aux États-Unis. Donc, c'est pour ça avec l'autre nous allons développer pour un petit moment. Pou nou komanse nou pral nan kesyon e anket kap menes sou asasinay prezident Jovenel Moïse la. Notamman genye Dr. Claude Joseph, lou menm ki voyon korespondans bay sekretary general Nasyos Union Antonio Guterres, pou mandel antrot apuy ak yon komisyon d'anket e si posib yon tribunal spesyal nan kat anket sou asasinay prezident Jovenel Moïse Mais, la. Men nou pral wajon Sandra, Sandra Lemaire, ki li menm genyen yon poen sou anket eh, sa, anket la gen plusieurs aspe la don, men Sandra pral di nou, sal genyen pou nou apre midi a. Sandra, bienvenu. Ki, mou fè pali di nou, ya, deti nou flan, yon le menm la e kre ti nan don, se yon monsi, yon monsi kirele, Antonio Intriago, e monsi, se li menm ki se popi etè, popayi kirele, CTU, et c'est lui-même qui était embauché, employé, colombien, qui a arrêté en Haïti et qui a dit qu'il um, en connexion avec l'assassinat du président Jovenel Moïse. Donc, um, monsieur fait connaître à travers Avocalia, non Miami, qui est le Gilberto Lacayo, que l'IPA n'a aucune responsabilité légale dans assassinat. Président Jovenel Moïse, ni aux États-Unis, ni en Haïti. Parce que lui dit que pour lui-même, et c'est, il prend une espèce de piège, côté que il était rencontré avec Docteur Sanon, et il était rencontré avec James Solage, et que il était parlé de projet infrastructure, de projets pour rebâtir Haïti, des projets et, qui n'ont pas rien lien pour eux avec politique, um, que j'ai présenté, um, efforts que j'ai appris comme on effort pour aider Haïti, efforts pacifiques. Mais démenti que, que les employés, c'était des mercenaires, ils dit que c'était des Colombiens, militaires colombiens retraités et que qu'il um, travaille comme garde de sécurité, garde du corps, il dit. Et il dit que, d'après ça, il a compris, après en compte que l y était fait avec Aïtien yo. Et le travail que M. Sayot a fait, c'était le travail comme garde du corps pour protéger le uh, déroulement du projet Sayot. Donc, dossier ça, c'est un dossier qui est long, avocat et M. Lacayo. Parler avec nous hier après-midi. Il dit nous que nous avons un montage euh, de preuves que l'autorité ba a bali que l'app a des preuves au fur et à mesure. Il a vu nous un dossier mais longueur sur avec et tout ça que le client, M. Intriago, a un peu dit par rapport à ça. Jodi, nous un petit parti dans le dossier ça mais nous avons pour nous retourner avec plus de détails pour vous projet à Jacqueline. Et donc, do, et Sandra, à partir de ça, l'avocat a dit, thèse qui dit que ce n'est pas un euh, mercenaire colombien qui t'a tué, président Jovenel Moïse, qui est arrivé et qui t'a déjà joint président Jovenel Moïse, dans la CAE. Exactement. Donc, dans, dans la déclaration que l'avocat a Banou ben dans la Voix de l'Amérique, Jacqueline, qu'on connaît que c'est garde du corps président Jovenel Moïse que on t'a dû pour assassinat parce que colombien n'a pas de rien pour avec assassinat président Jovenel Moïse. Donc si c'est bien comprendre d'après ça on dit déjà c'est à piéger au piéger et colombien yot, et d'après sa avocat colombien yot, qui yo même déjà appelé même pour condition de Jean Yoye condition de détention en Haïti. Exactement. Donc c'est position par M. Indriago, propriétaire de CTU. On rappelé tout le monde que CTU c'est une compagnie qui est spécialisée dans la sécurité. Elle est en dans eh, Miami. Et Avocat représente les propriétaires et les compagnies. Donc, pour lui-même, il n'y a pas de problème avec ça. Les Colombiens ont vraiment dit que pas le fait des choses et puis, wala ke se nan yon lot piyej kompletman, se konsa ke li prezantil, ba nou nan let ke li voye, ba nou an, yo, yo pran yo nan yon piyej, e ke wala kouni an yo mele voilà, yo nan yon asasina, alor ke yo pat du tout, du tout gen oken intansyon patisipe nan yon bagay konsa, yo te kompran ke yo tap pral patisipe nan proje infrastruktu, proje pasifik. Donk sa ve di ke se yon dosye ke se pou yon pati ya, e wap gen lot anko pou vini, paske yon dosye ki bien lon, ke... Que... avocat avocat et et nous non avocat encore et puis euh, et avocat mm -hmm. c'est un avocat euh, dans miami c'est gilberto Lacayo, et un euh, propriétaire compagnie en lui-même L'irele, et bien in, uh, antonio intriago c'est okay. propriétaire compagnie ctU dans miami OK, merci Sandra. Sandra Lemaire qui a bannonné un développement sous Enquête ça, Enquête ça qui a développé sous Assassinat Président Jovenel Moïse, nous connaissons qui a assassiné après une attaque qui a faite dans la résidence privée dans la nuit 6 pour le 7 juillet 2021. Et président Jovenel assassiné, et puis Madame Né lui-même blessée par balle. Et d'après information qui vient de nous avant hier, et dans ce moment-là, Madame Jovenel Moïse, ancienne première dame, elle était subi ont l'autre opération. D'après ça, ambassadeur pays d'Haïti, dans Washington, t'est fait nous connaître en parlant de ambassadeur Edmond Bokshi. Et nous avons demandé est-ce que nous sommes capables de rejoindre Jean-Robert Fond de et pour nous capables de eh, continuer le programme, Nous toujours sous la voie de l'Amérique, capable de mettre des Washington, d'ici. nous avons suivi un programme en langue créole haïtienne. Et nous pas rappelé que le eh, docteur Claude Joseph lui-même, qui est ministre des Affaires étrangères, pays d'Haïti, lui-même, lui fait nous connaître que le eh ben, eh, docteur Claude Joseph lui-même, lui voyait une lettre by et l'ONU côté que les font appel pour solidarité internationale coopération internationale surtout que le dit ça fait partie de et objectif organisation mondiale là et puis pendant ce temps gen, question de Covid 19 Covid 19 là avec Del, va, Delta euh, variant qui est le Delta qui a de problème qui ben pile' qui saute et pile l'hôpital même ici aux États-Unis qui est obligé faire quelques services fermés pour accommoder nouveau monde que et Covid 19 là infecté. Nous parlons aujourd'hui Jean-Aubert Philippe qui est même absurde de très près pour nous et situation ça aux États-Unis. Jean-Aubert Philippe. Oui. Effectivement, Jacqueline c'est ça qui est le plus de problème que nous à attendre, surtout avec la présence, de variants et Delta, Covid-19, qui n'ont pas temps l'autorité pensait pense que c'est un qui est à contrôler, mais avec le temps, on vient de regarder pour voir que, dans une situation présentée, l'hôpital, par exemple, dans ce série d'états, il y qui moins de vacciner, et bien, il y a eu quantité qui a augmenté, si bien que l'hôpital est obligé de fermer une de services ou te kon nou fi populasyon, pou yo kavab akomode nouvo ka COVID-19 la, e son ba e ki alaman suto pou e spesyalist la sante yo. Jean-Aubin, se yo yon dosye ki tre difisil, e yo memwa psou de tre pre situasyon sa, Ki joun nou kapab elabore sou kesyon sa? Pase ke eh, toujou gen yon problem moun ki pakar, ki toujou gen retisans pa rapor a vaksen, e eh, kon ya gen eh, variant delta, ki vin komplike situasyon, joun ou ben finou. Jean-François, je un petit peu, un peu, un peu, un peu beaucoup plus loin. Depuis au début, le président Biden a fait le -il un objectif. L'objectif que le débat a lié, c'était d'abord pour l'été privé vacciné. Au moins, il était 4 jours comme délai pour l'été. Au moins, 70% de la population vaccinée. Mais avec le temps, en, le -il pensait, les gens qui pensé à ça pas réaliser. Même là, dans le premier temps, -il, ils étaient à un premier objectif, Mais dans le deuxième temps, les -il, ils ne a pas capables de Mais après, ça, le vaccin qui fait. qui c'est qu'on y a sous-marché à Pfizer ou bien Moderna ou bien Johnson Johnson. Le vaccin, ça n'a pas fait, il pas prendre prendre en considération. Il n'y a pas une mutation de virus. Donc, il n'y a pas de à ça. C'est comme ça que le virus, par exemple, qui est le Delta, qui est sauvage en pile, et qui a semblé prendre naissance en Inde, eh bien, le vaccin, ça l'a beaucoup plus sauvage. Et surtout, il on vient de considérer que considérer que tu conservateur et bien l'État ça eux même Et côté fort républicain soit dirigé, et bien même il dit que les populations résistent pile ou réticent pile pour prendre vaccin. Et ça, qui part protéger au conseil, malgré les que administration a fait. Mais si des mêmes même sur politique, tout, on à regarder l'État côté population prend vaccin, c'est plus l'État côté guérien et démocrate dominé. Tandis que État côté résisté pour prendre vaccin, c'est à côté républicain dominé. Mais malgré ça, ça n'a pas découragé l'administration, de sorte qu'il prend des mesures, il dit qu'il y a pas tout le monde. Comme ça, par exemple, de New York, par exemple, ou bien ville New York lui-même, l'idée déjà prendre des mesures pour dire très bientôt aux populations, les gens qui veulent manger dans un restaurant, si vous voulez aller bar pour aller un petit pour aller en verre avec nos amis, ou vous voulez aller dans un gymnase, dans centre, si vous faire exercice, eh bien, là... Obligatoire et pas pour mettre porter masse, non, masse c'est déjà une étape, mais tout là obligatoire pour montrer qu'on prend un vaccin contre la pandémie COVID-19. Déjà c'est montrer qu'il faut qu faire une façon pour contrecarrer quand quantité monde ou bien, quantité, et pour éviter ou bien, protéger la population contre la propagation de la pandémie COVID-19. Donc ça veut dire que Jean-Obel, parlait parle de État euh, conservateur, il faut, faut qu dit que la Floride lui-même nan mouman na ap pale la li nan tet nan moun ki ospitalize yo, ke se gran moun, ke se ti moun, e yo pale de Floride, yo pale de Arkansas, yo pale de Missouri, de, se de zet akote ke embe, yo wek dan pil ka ke yap observe, e, e selon yon, yon interview ke par ekzap ko isponan nou nan Orlando te gen avèk an medsyen aise, li di ke gen dè bagay ki fe ke konya gen plus ka anko, se premièman moun ki pa recevo a vaksin. En parlant de monde qui pas reçu le vaccin jean et nous sommes capables de sur CNN, nous avons des qui t'a parlé avec un couple qui pas vacciné et qui ont même pris le virus là et a demandé pour tout le monde de prendre le virus. Cependant, il y a des membres dans Sénat américain qui pris le vaccin, mais quand même prend COVID-19. Donc ça vient de mettre une situation quotidienne très compliquée ici aux États-Unis. Avec la pandémie et le coronavirus, ou vous avez ajouter? Oui, pratiquement. Selon l'expert, le fait qu'on prenne un vaccin par exemple, par pa exemple, à 100% pour pas prendre pandémie COVID-19. Par exemple, actuellement, l'administration américaine a peut-être des possibilités qu'on y a, déjà, des réunions qui fêtent entre yon responsable Maison Blanc, la Maison Blanche, qui a beaucoup d'exactement de, de questions pandémiennes, et Dr. Anthony Fauci, et des rencontres à tous les ministres et les ministres de la santé publique et le sergent général. Et des responsables et CDCA, mais yon est dans les réunions En visioconférence, et eh ben, ça, c'est garder Est-ce que étranger, par exemple, un tout pour adopter d'autres mesures, par exemple, pour étrangers qui entrer aux États-Unis, pour au même tout, pour être amender et rendre obligatoire pour qui qui voyager venir aux États-Unis, pour prendre un vaccin. Je dis à pas obligatoire, parce que je dis à tout ça pour montrer, et leur à bord, bon vol, un vol, on n'y a rien pour venir aux États-Unis ou pour quitter les États-Unis. Et bien c'est ça seulement pour montrer, c'est montrer qu'au moins qu'on fait Tesla qui est ki di ke ou te se si negatif. Donk se de ze fok ap fet enpe patou men ap di ke le gran vil, le gran vil Ameriken yo, enbe konye eksperyansante yo, yo sou de point piyo konye ap, piyo konye ki se ap fe ki solusyon ap jwen eh, dabor konvenk eh, konvenk eh, populasyon moun ki retisan yo. Par exemple, ta palem tala de eta Floride, par exemple, gouverneur de Santis li men, li men li pa telman fin da kwa vek men pou sede pou moun nou pote mas La même avec d'autres mesures barrières que CDC ou bien expert de la santé a proposé. Parce que lui même était e, au Floride, gong, économie ouverte, il faut que l'économie été ouverte, continue à marcher. Donc il e, si a été quoi. Si on peut masse ou bien des restrictions pour empêcher les sortir ou bien aller côté, côté de l'autre côté, ou bien aller l'autre bagage sans pas porter masque, et bien ça capable porter un handicap pour permettre que l'économie avance. Mais c'est quand même des déclarations que le gouvernement fédéral a et c'est vraiment ouais, une mesure capable de convaincre, convaincre l'autorité, convaincre l'État, convaincre la population sur l'importance, la nécessité pour avoir un vaccin. Surtout, je dis à a un variant qui est le Delta, Merci. qui se fait avaler dans tout, plusieurs hôpitaux, surtout dans les zones sud-là, la Floride, Mississippi, par exemple. Merci Jean-Robert Philippe. Jean-Robert Philippe, qui tape mis mise à jour sur la situation Covid-19 là, ici aux États-Unis, surtout avec... Varyant Delta ki ap bay an pil ke sote E kote ke gen de servis Ki kon ya yo obije feme yo pou kapap akomode Nouveau moun ki efekte avek COVID-19 Napa yi da iti tou kon fon di ke e, Gon akselerasyon ki fet avek Kampanj e, e, vaksinasyon Nite deja al jakmel Nal foliberté Nal lansud E nou ek ki jansaye E nap kite kesyon sanite la kon ya Pou nou pase nan yon lot question qui est très important tout et que nous avons bah, en plus importance parler de parlé de question question immigration question immigration aux États-Unis et jodia n'a pas accueilli Gerline Joseph Garline Joseph c'est toujours avec plaisir que nous pas accueilli sous la voie de l'Amérique Merci beaucoup et merci encore d'être que vous acceptez nous venir encore une fois à La voie de l'Amérique pour nous donner informations sur la cause immigration aux États-Unis et Galine, d'abord et on ne faut pas parler de TPS, statut protection temporaire -E et a une nouvelle désignation qui fait avec TPS là et nous connaissons que depuis 29 juillet jusqu'à 3, 3 février 2023 et, et, et dis nous non qui ça à a ici t'adoue qu'on est journée jodia en, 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 en dehors de, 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 de date ça que qu'on est 18 mois et autres qui ça t'adoue qu'on est Galine Oui, bon nou vle fè tout moun konen ke nou batay empil pou nou kapap rive a poinsa e ke avansman dat rive jusqu'a 29 juya se yon gro viktoor. Soutou pou moun ki fèk antre nan peyi ya. Nou sonje ke fète dezignasyon ki te fète 29 me e nou batay empil pou yon avanse li jusqu'a 29 juya kote ke koun yon moun ki fèk antre swa sou, sou ki pase sou fonciya lan ou bien moun ki vini sou viza, viza yon ekspirey et qui viennent après 29 mai, ils doivent être qualifiés pour gagner TPS. Mais il y a pile d'informations pour nous bailler, en pile de mauvaises informations que nous tendait dans la communauté à tout. Nous voulons faire en pile précaution sur monde qui a fini avec mauvaise information. informations. Et ça, nous voulons tout le monde connaisse, c'est que si vous gagnez dans un pays avant 29 juillet 2021, vous êtes capable éligible pour gagner TPS. Et tout, si ke ou te getan pase nan plizyon lot peyi, genye de prekosyon apre, nou fe tout moun konen pou yo konsulte yon avoka ki genye, bon, e, ki genye bon, bon reputasyon, ou bi yon organizasyon tanko Haitian Bridge Alliance pou yo kapap jwen bonjan informasyon pou yo pa tombe nan problem. Eh, Galine, mwen sonje ke denye mante kon desisyon ki te pon, ki di ke eh, yon moun ki te pa pase nan couloir normal yo. E, par exemple qui ou bien cantier ou bien frontière, monde ça n'est pas jamais un droit e, de résidence et les signes sont toujours là. C'est pas que y a pas jamais un droit de résidence, y a une pilote façon que y a capable de ajustement de statut. Alors ça c'est pour une catégorie monde bien spécifique. Vous comprenez, c'est des catégories mondes qui bien spécifiques. E li pa e aplike pou moun ki de gen tan komanse prosesus pou yo e ajuste statu yo, swa yo gen yon maryaj ou bien lot jan, ke yo kapap ajuste statu yo ouz Etasuni. Men sa se yon nan desisyon ke e la kou suprem ouz Etasuni te pran, ke nou menm tou nan batay pou nou kapap wek koman, nou kapap ve de lot fason pou nou kapap bay proteksyon surtout pou komunote Haitienne nan. Eh, Galin, an, an ale konya Kolombi e eh, se denye ton nan program nou nou pase an pil moun ki soutou nan bouke Kolombien ke yo ele Nikokli e eh, moun sa yo yo gen objektif objektif yo se tout sepleman entre os Etats-Unis e eh, ki jen nou kapab, ki lektu ke nou kapab fe de moun sa yo kote yo, yo ya nan bouke Kolombien sa? An pil problem. Nou kone lè moun yo fin fet trajet difisil sa pou yo rive sou fontyer Etats-Unis Et pour le moment, pas gui aucune fason pou moun tap ap entre aux Etats-Unis, surtout koun ya avek koze delta et, et, et variant nan na, na COVID-la. e geyon fek poube e aproche ki fek bay kote ke yo pa aksepte moun antre isi do Zetazuni. Alors nou kone moun yon nan problem, nou kone nan ki peripe si ke yo ye, nou kone buyo se vini yo Zetazuni, men nou vle fe yo pon prekonsyon poske bagay yo pa fasil du tou sou fontir la, e lè yo rive nou pa kone ki sa ki pral pase yo. Nou menm pa bo yon sit nan pronsen yon batay pou yo, men nou pa kabay moun an ken garanti, sur si tout le monde qui est route, qui peut arriver par Boïssi, qui peut arriver sous frontière avec Mexique avec les États-Unis, nous ne connaissons pas qui de ça demain a pour eux. Donc ça c'est pour le conseil ou bala, il est aussi valable pour le monde qui est en Nicoclio, n'a parlé de monde qui est en Colombie, qui est même passé par le Brésil, qui quitté en Chili, qui est rentré en rentré Colombie, mais il y a le monde qui est en zone Tijuana, Mexique, et nous voyons que ça joue aussi, il a utilisé, Haïti utilisé en pile le Mexique et en pile. Information qui sorti, moun yon entre Saint-Domingue, et puis yon au Mexique, et puis ils quoi que entre aux États-Unis comme si c'est barrière libre. Est-ce que vraiment c'est barrière libre? C'est pas barrière libre, au contraire, pas une barrière du tout. Et foncière enfermé et comme nous-mêmes nous avons nous en plus, pour, en, en pile, pour nous capables de faire campé de déportation pour nous capables de faire aller mieux pour y rentrer. Men ofisyeleman fonte a yon ferme, ofisyeleman pa genyen barye ki rouve. Sa nou tende se mouvez rumeur ke yoye. E, e li fe nou empil mal, nou e jen fre nou akse nou ap mouri nan out la. Le nou e fre nou akse nou rive sou fonte a la nan ki mizer ke yoye. Li vreman fe ke nou mal, men pou le mouman fre makse mye nou ap batay pou nou maten midi swa. Men pa genyen yon barye ki rouve. Nous tenons une pile mauvaise informations quand il y que le président Biden dit qu'il va venir pour eux. Ce n'est pas vrai. Au contraire, le président Biden lui-même ne dit pas venir. Mais nous-mêmes, en tant qu'Aïtiens, nous connaissons la difficulté que nous avons. Nous avons battu matin midi soir pour nous aller mieux pour eux. Mais pour le moment, pas frontière de frontières qui ont des... Des programmes qui sont sous pied, même programme programmes paroles qui sont sous pied, côté que nous te travaillons en pile avec le gouvernement pour faire participer, et nous sommes capables de dire carrément que le programme est fermé. Et en pile, monde gens qui sont entrés, monde qui de façon irrégulière, ils risquent d'aller dans la prison, ils risquent d'aller à la déportation. Pour le moment, nap batay pou moun ki nan prison ki te deja antre avan 29 et 29 juye pou yo la geyo, men nou pa genye anken wekou pou moun ki rentre apre 29 juye. Pour le moment, se prison, pour le moment, posibilite deportasyon, nap batay kont sa men nou pa kapap bay moun anken, anken, e, e, um, e wosous pou ta di yo konsa ke barye ouver ou bien yo kapap antre ouz Etasuni e nepot koman. Donk sa ve di, eh, Galen, sa ore le gen moun ki djou kon sa an Haiti ke, a, mtèk nan de qui te, qui te, qui Mexique, yon moun ki te kite, ki pase Meksik, ki gante antre, yo gante menm bal permi travay, li kapap travay, donk se fake news, se ouyman? Se pa fake news, men gen yon fò, sa ke nou pa kompran chak ka difera. Jan ke mwen di ou rentre, présent, gen moun ki te antre, jist aprezen ki poko gen papye. konsat ou gen moun ki rentre, ki gen jwen yon lot fason, ki pale avèk avokat, ki gen tan fè aplikasyon et, et, pou, pou, pou permis de travay, aplikasyon pou azil. Alors, tout bagay se yon etap ke liye. Pour le moment, pi bon bagay pou moun ki te gen tan deja izit os Etats-Unis, se koze ti piyes la, ki pral ba yo aksè, pou yo tout kapab jwen permis de travay, pou yo tout kapab jwen sayori de paborisit, sosyal, fèkurite, pou yo kapab, Ou mwen fè yon degaje pou yon supporte tèt yon. Men sa pa vè dir pou otan ke yon genye yon papye permanent. Poske koze azil pa boyisit se pa koze ki fasil ke liye. Alors nou vle fè moun yon konen gen an pil rumeur e yon nan bagay tou map di moun ki deja oz Etasuni. Tan pri, pa bay mouvez informasyon. Pa bay ef, mouvez espoir pou di moun nan konsakyo mwen vini tout bagay gen alo ke nou tout konen se pa vre. Il vraiment difficile pour nous joindre un asile. Il est vraiment difficile pour nous joindre un permis de travail. Nous avons bataille pour bagayer ça. men li vreman difisil. Tan pri frem aksem yo, nou la pou n'ba nou bonjou informasyon, nou ap batay mat. Temin di swa avek gouvenman ki fe yo bay TPS, ki fe ke yo te ouvri e program parol la ki ferme koun ya. Pou le moman ou moun ki sou fontyer ant Meksik avek Etasuni, ou sol fasyon ke yo rentre, se de fasyon irregulyer ke liye e ki pou mene yo nan risk de deportasyon. E, eh, Galin, e... Eh... Nou kontan de spesyalist nan kesyon imigrasyon, ou di ke TPS la, se pa yon prolonjman liye, se yon nouvo program. Se pa ke si yon moun pa egzapte gen TPS la, eske avek nouvo desisyon sa, li dwe al re-eskri anko ou bien kwa? Oui, se yon nouvo desinyasyon. Mm -hmm. Efe nou menm ki te komanse batay la, ki te mande ou lye pou nou gen yon ekstansyon Qui a seulement possibilité avec 55 000 personnes qui ont déjà gagné, mais mm -hmm. nous demandons pour yo ouvrir une nouvelle désignation pour tout le monde qui est rentré après 2000, 2011, tout le monde qui est là, qui est capable de gagner des papiers. Nous faisons un nou sondage pour que nous avons plus de 100 000 personnes, 100 000 Haïtiens qui n'ont pas 100 papiers. Alors, nouveau désignation, ça nous gain, qualifié qui a gagné, nous qualifié, les gens qui ont gagné le papier déjà, 55 000 personnes, plus 100 000 personnes qui incluent les gens qui sont passés sous la frontière. Kounya, si que vous avez et, et, TPS avant, ou supposé réappliquer, parce que ce n'est pas une extension que l'il c'est une nouvelle désignation. Il est nécessaire surtout pour le qui a déjà gagné TPS, qui déjà gagné permis de travail, qui pourra terminé terminer, qui pourra fini en, en octobre, 3 octobre 2021 pour y appliquer rapide, pour y capable gagner couverture. Ça parce que ce n'est pas une prolongation que vous avez Get... c'est une nouvelle désignation. je vais un petit moment pour bien comprendre et pour l'autre monde bien comprendre. Ça veut dire qu'avec avec nouvelle décision, ça, ça était là avant, l'annuler, ça remplacer et ça était là avant. Donc tout le monde... Oui. Bin, E tout moun vin nou poin de depa, tout moun gen pou al reinskri an kop lou kapap gen TPS la. Tout moun apre komanse sou menm nivou. Mm -hmm. E fwa nou chanje tou, previdant troub te, te termine TPS. Mm -hmm. E gal pou lè mouman TPS te termine, pa diye prolongasyon ankor. Se sa ki fè nan nouvo dezinyasyon fwa tout moun a fè aplikasyon. Tout 155 mil moun yo supose fè nouvo aplikasyon. ni ça que tu as déjà, ni ça que tu as appliqué pour première fois. Alors, pas fait tête nous chaud pour nous penser que, oh, tout bagaille, bagaille. Mais un seul bagaille, nous fait, nous connaissons, nous gagnons au moins 18 mois pour nous appliquer. C'est une demande que nous faisons, c'est une chose que nous Avant, nous n'étions okay. pas capables de faire ça sur Internet, nous étions capables de faire ça online qui viennent ces bagailles-là. plus facile pour nous, mais tant pis. Prens pren sa nou, nou pou nou rempli aplikasyon yo e komprenn byen ki jan de, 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 de poteksyon ke nou gen. Mersi Anpil Galin. Mersi Anpil Fremwen. Ok. Mersi Galin yon lot fwa ankor. E pi nap fini avek yon note pou nou prezante kondoleans nou. E bay kwe koleg nou Lionel Demarati avek Anpil la pen nap anonsen lan mo Monsie Antoine Joseph Demarati qui rentre dernier sous-pili samedi 31 juillet 2021 dans résidence privée dans Boucline. Il était gagné 102 ans. Dans la circonstance, Trissa, service de la Voix de la mecla présenté condoléances Saint-Élie, Famille des Poliard Pouliard, et saint -E, et Bazin, Barbeau, Ballin, Dragon, Brunet, Pierre, Duplan, Jean-Pierre, Leroy, Mondésir, du et à toutes parents, amis, alliés, l'amorça la gué, la peine en termes M. Antoine Joseph Demarat pour chanter samedi 7 août là, donc demain à 9h30 du matin dans l'église Saint-Thomas d'Aquin et dans New York mise en terre là, à fait dans le cimetière et dans New York toujours donc veillable dérouler à Soya dans le funèbre un jour, Teregosa qui est dans Brooklyn Mersi pou atensyon nou. nou e, ou mersi tout moun ki te patisipe nan program nan, Sambli et Guerline. Et puis, e, ben yon gwo mersi pou, so pou program nan. Et mwen se Jacques-Limbezak ap souwete nou pase yon bon week-end sou la Voix de l'Amérique. Mersi. Et bon tout merci parce qu'on a suivi avec attention et merci pour fidélité ou patience. patience. moi pralé, ma bra papa bonje parce que c'est lui-même celle qui est capable protéger ou, bah ou la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Rendez-vous casse pour une autre vidéo. Au revoir, à la prochaine. M'ramasse paquette moi, Cause, habitant pas mise la ville. M'pralé. Mais, map p'kito n'a bra papa bonje parce que c'est lui-même celle qui est capable protéger ou, bah ou la vie avec la santé. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe zwa.